Coucou mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm ak Jezi. Kòman nou ye timoun, nou anfòm? Di m non kòman jounen an te ye pou nou. Priye avan nou dòmi pou Bondye pote yon bon rezilta pou nou pou nwit la. Ok, te zanmi pa nou Malia. Jodi a la mwen t ap blende kèlke ti engredyan, mwen te moutre nou tout sa m t ap fè. Men si manje a kwit, m sipoze vin moutre nou kòman manje a ye, kòman manje a bèl. Li gou. Ay, li cute timoun. Men ni sa e savon an. Savon yo bèl, se avèk savon sa yo mwen sèvi lakay mwen. Ak pitit mwen, fanmi m, timoun. Savon yo bon. Savon yo bèl. Yo fè kò a fre. Yo fè kò a fen. Yo fè kò a wouj. Yo fè w gon souri sou lèv ou timoun, savon sa yo. Lè w fin benyen, ou pran premye beny, ou savonnen, ou rense, ou pran dezyèm beny, ou savonnen, ou rense, twazyèm beny, ou kite kim nan chèch sou ou. Demen maten w leve bonè w benyen, waw, se fo pa plis. Timoun nou te wè a kisa m t ap fè videyo, moun ki poko gen chans gade videyo a, mwen fè savon sa ansanm avèk asosi, bèl doul, siwo myèl, vitamin E, bè de kalite, lwil bebe, mwen mete yon ti sik blan ladan l tou. E ti sik blan sa lè w fin mete la myèl la epi w pase l sou vizaj la. Waw! Lè w pral rankontre mennaj ou, n ap fè m, n ap di m sa nou te wè. Fò nou vin di m sa mennaj nou di nou lè nou fin benyen avèk ti savon sa. Epi nou pral kwaze a ti mennaj nou. Fò nou di m sa ti mennaj la di nou wi. Timoun, ok. Mwen mete po fig mi ladan l. Mwen mete zoranj si sitwon. Mwen mete ladan l. E mwen gen yon savon pou m fè a la pwochèn. M ap fè l avèk lòt engredyan. Wouy, savon sa yo se cute timoun. Cute, cute, cute. E m konnen ti videyo sa m fè pou nou an, si manje a kwit, mwen vin separe l avèk nou. M konnen n ap kontan ti videyo a, n ap enjoy li, n ap envite yon fanmi, yon zanmi, yon vwazinay vini. Ti savon sa timoun, nou ka fè l lakay nou. Nou ka fè ti savon sa lakay nou. Gen moun ki gen dwa p ap jwenn asosi a, men tankou zoranj si a, lòt bagay yo nou ka jwenn nou. Gen kote tou m pa konn si gen bèl doul la. Way, bèl doul la li pa kite sin tankou ti mak nwa ou konn wè moun yo fè fèt ansanm avèk li, tankou timoun nan fèt toutan l ap grandi, l ap gen ti sin leve nan figi l. Waw, li efikas anpil. Li efikas anpil lè w mele l ansanm avèk lwil bebe a. Way, se sa nèt timoun. Li bon pou sin ki nan figi w, li bon pou tach, li bon pou mak pitit, li bon pou lota. Ti savon sa n ap gade atè a la timoun. Ti savon sa n ap gade la, waw, ti savon an cute timoun. Wouch, lè w fin benyen ak ti savon sa, ou kouche. Waw, menm lè ke w pa t gen vantilatè, ou santi yon frechè ki ap pase sou po a, se wololoy timoun. Abòne a chanèl Malia Cha la. Envite yon zanmi, envite yon zanmi, yon fanmi. Nou p ap regrèt timoun. Ok? Babay, se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn, se te zanmi pa nou, Malia Chal. Baw.